E jodi a m fè yon ti pase pou m fè yon ti pale ak dividal ayisyen k ap fè gwo diskou pou bèl diskou Edgar Leblanc sot fè nan Nasyonzini an. Kanta pou bèl diskou, nou se yon pèp, istorikman nou pa t janm te konn reprezante tèt nou, oswa nou pa t janm te konn gen reprezantan tèt anba nan peyi a. E tou resamman la, Padon. Se tou resamman la son bann nèg sòt ki ap pran rèn peyi a. Lè m pale de nèg sòt, yon nèg ki chwazi vin senatè, depite, e ki chwazi vin majistra, nèg yo pa metrize anyen kòm syans de baz. Nèg yo pa metrize ekonomi, yo pa metrize kominikasyon, yo pa metrize yo pa metrize sekirite, yo pa metrize sa yo rele dwa, sa ki pi rèd, yo pa metrize youn men yo vle pale nan tout. Sa son fason pou m di nou, bèl diskou Edgar Leblanc sot gen nan Loni an, li pa etone m. Se Edgar Leblanc ki sot fè diskou a. Nou tout te toujou konnen Edgar Leblanc, li pa t bezwen al fè diskou sa pou nou te rekonèt Edgar Leblanc kòm yon bèl tèt. Men kounya la, diskou sa k sot fèt nan Nasyonzini an, a kisa l ap itil? Paske si Ayisyen aletranje kou anndan peyi a pa poze aksyon yo dwe poze, se tankou nou pran diskou Edgar Leblanc nou voye l nan poubèl, paske n abitye fè sa deja. Nou raple nou e Senlo, bèl anbasadè, bèl tèt, trè elokan, lè l kanpe nan Nasyonzini, kisa l konn fè deja? N abitye fè sa deja. Maniga fè sa deja. E vye Jovenel, vye Jovenel wi, nou te bay tout non, tout grad, tout tit. Fè yon pakèt bèl diskou nan Nasyonzini. Vye Martelly. Sinon, defwa, lespri dapatenans, santiman ka fè nou gen bagay nou pa prete atansyon ak yo, men Ayiti, Ayisyen menm, nou gen diskou sa, kòm yon pèp ki trè elokan. E si w al gade nan konkou elokans y ap fè an Ewòp, an Amerik yo, al gade ki pozisyonman Ayisyen yo toujou ye pou n wè. Kounye a, peyi a nan yon sitiyasyon, se pa yon kesyon delokans k ap regle. Se kisa n ap fè, kisa nou pral fè pou enplimante diskou k sot fèt nan Nasyonzini an. Sosyete sivil yo, e òganizasyon etatik yo, òganizasyon peyizan yo, pandan n ap pale la a, devan anbasad de Frans, anbasad Kanada, e Wayòm Ini, gon seri de anbasad la, anba ti anbasadè yo pa ta sipoze ap dòmi byen devan domisil yo. Nou ta sipoze pran kiyè nou se grangou n grangou, pran vye bout kivèt nou se ensekirite n ap sibi, nou bezwen sekirite, nou konnen yo patisipe nan kreye ensekirite lakay nou, nan jan y ap jere peyi a, nan jan yo toujou ap konplote pou toupizi nou, anpeche yo dòmi. Bagay la senp wi. Lè se Ayisyen w ye, ti adaj sa yo senp. Ou anpeche m manje, m ap anpeche w kaka. Ou anpeche m dòmi, m ap anpeche w reve. Bagay la klè. An nou soti nan ti demach. Edgar Leblanc te fè bèl diskou. N ap veye moun ki pral pale de po dlo. Epi gen yon lòt ti bagay ki genyen. Ou wè nan kad kominikasyon politik, fè efò an n pa foure bouch nou nan sa n pa metrize. Ou wè pil moun ki kouri fè pòs an avan ki di, o, w ap wè yo pral pale de po dlo yo. Al swiv pou n wè si e pa moun sa yo k pran afè po dlo a yo fè l ale pi lwen. Yo fè l ale pi lwen, yo fè l pote l pi lwen. Bon, men mwen menm tou nou fè m ap patisipe ladan l, men m oblije retounen sou li. Antouka, Ayisyen, ann pran responsablite nou tande.